Hello tout moun, sa k ap fèt? M swete ke nou anfòm pa la gras Bondye. Bon, ou menm ki wè ti vizaj sa pou la premyè fwa, m swete w byenvini sou chanèl la e m swete ke tou ou kapab jwenn sa w ap chèche a. Ok? E bon, jounen jodi a m pa vin fè komedi, m just vin pale de yon sijè ke tout moun ap poze m kesyon sou li. M gen nenpòt 3 moun ki poze m kesyon, so m deside pou m reponn kesyon sa jounen jodi a. Ebyen, premyè moun ki te poze m kesyon te di m, Kedy, ki plan w? Paske m te wè w ke w te konn fè mizik, kounye a w lage nan fè moun ri sou Facebook. Enben cheri, ban m di w yon bagay. Ou wè nan lavi, e nou mèt pran sa kòm yon konsèy, nenpòt sa w ap fè, nenpòt sa w renmen, paske w ka chwazi fè yon bagay pou pasyon w, ou ka chwazi apasyone de yon bagay e w ta renmen fè l pou tout rès vi w. Si demen si Dye vle w ta vin gen lajan, ou ta swete ke se sa ke w renmen an ki ba w lajan sa. Ou konprann sa m di w la? But, se pa tout bagay ou wè ki briye, ki lò. Se sa k fè m di w konsa, sa w renmen an, pa abandone l, m pa di w abandone l, men chèche yon bagay k ap bon pou ou. Moun nan ki te poze m kesyon an, jèn ti demwazèl la, m p ap lonmen non moun paske w konnen Ayisyen, dèfwa yo pa tèlman renmen pou y ap melanje yo nan yon seri de bagay, malgre yo gentan melanje wi, but yo pa renmen sa akoz ke yo pè kritik. Ebyen alò, pou m kapab reponn lòt kesyon medam yo, e ki te di m poukisa Stud, non, poukisa majorite stud pa renmen fanm fè lanmou avèk yo. Poukisa stud pa renmen fanm manyen yo? Pou byen konprann. Medam, ban m di nou yon bagay. Moun nan k fè nou sa, m pa konn si se yon bon stud oubyen si se yon fake stud, men chak moun gen yon fason diferan pou yo fè lanmou. Si ke stud la santi ke l alèz ansanm avèk gwo bout pantalon l sou li epi li avèk gid do l ap pòtòp pòkòp pòkòp ou, pandansetan ou menm ou pa ka manyen l, sa se li menm, sa se vi prive l. But si ke m ap pale de opinyon pa m, mwen menm m pa panse l konsa. M pa panse l konsa paske si ke w gon moun ou ansanm avè l, ou gon moun ke w renmen avèk tout kè w, e w di moun nan sa, ou di cheri m renmen w, e w fè l konnen ke w pa ka viv san li, pou ki rezon lè w nan kabann nan, ou pa demontre l sa avèk de jès, avèk de jès, paske si ke w nan, ou sou yon kabann ansanm avèk yon moun, w ap konnen, w ap enjoy ou. Moun nan ap enjoy. Men gon lè k ap rive, w ap di konsa, oh, mezanmi, fò m enjoy tou. W ap di fò w enjoy tou paske si ke ou renmen ansanm avèk yon moun, bon mwen menm sa konn rive m deja pou m ansanm avèk yon moun, men m pale, m pale nan zòrèy li epi li gentan mouye tranp. Si sa rive moun nan, pou ki rezon sa pa ka rive w? E medam, ban m di nou yon bagay. Si nou gon moun, si n ap pase nan yon sitiyasyon konsa egzakteman kounye a la pandan n ap gade videyo sa, rele moun sa, mande l èske l renmen w. Ou pa bezwen pè non. Ou mèt al di konsa ke m sot gade videyo Kedy, Kedy mande, voye m mande w èske w renmen m. Paske, mwen m ka ansanm avèk yon moun ki serye. Men cheri, depi nou gentan antre nan chanm nan, tout seryozite ret deyò wi. Depi n gentan moute kabann nan, n gentan retire rad nou, tout seryozite gentan rete hors de kabann nan paske m ap fuck ansanm avè w, m ap rele w bitch, m ap rele w perra. Ou konprann sa m di w la? E anpil lòt bagay ankò. Sa vle di, pa ka gen seryozite nan sa, pa ka gen seryozite nan sa. Si w se yon fanm ki serye, si w fanm ki serye, cheri lè n nan lari a, demontre seryozite w, men nan kabann nan, ou se bitch mwen. Men sou kabann nan, ou se bitch mwen. Sa vle di pou ki moun k ap di konsa oh, sof ke, Stòd sa k ansanm avè w la, sof ke l gon lòt moun k ap jere l oubyen k ap manyen l, paske si ou menm ou pa ka manyen l, e li menm, kòman l satisfè tèt li? Paske mwen menm m pa gen pwoblèm cheri, m ap satisfè w pandan 2 jou san rete. Men mwen menm, fò m satisfè tèt mwen, menm se 2 ou 3 fwa. Paske nou sou yon kabann n ap fè lanmou, w ap ban m lanmou, m ap ba w lanmou. Men tout règ gon eksepsyon. Si ke pandan w nan kabann nan gon bagay ou pa renmen fè, w ap di, a cheri, wè, m ap fè lanmou ansanm avè w, but m pa renmen sa. M pa renmen penetrasyon. M ap fè lanmou ansanm avè w. Mezanmi, mwen menm ki mwen menm. Jan m renmen karese. Jan m renmen ti mon. Jan m renmen ti mon. Ou panse ke m t ap ka ansanm avèk yon moun epi pou w pa manyen m? Ansanm avèk yon moun ke w renmen, se pi bèl bagay ke l ye. Paske se yon moman, se yon moman majik pou m ap manyen w, pou w ap manyen m, oh cheri, yo. Si w gen yon moun konsa ansanm avè w, chèche konnen èske l renmen w, tande. Chèche konnen si pandan l pa vle ou manyen l lan, si l pa gen yon lòt moun k ap manyen l. Oubyen l ka pa renmen fanm renmen manyen l, se gason l renmen manyen l wi. Yeah! M gon zanmi m ki te rele m pandan l t ansanm avèk yon stud, epi men m wè lontan m pa wè yo ansanm, lè m mande l li di m konsa ke lè l ap fè lanmou a misye, misye pa vle kite l manyen l, li pa ka manyen, li pa ka manyen, menm tete l li pa ka manyen. Menm tete l li pa ka manyen. Ebyen manzè vin arive dekouvri ke stud la t ap koupe ansanm avèk yon nèg wi. Ou konn sa m di w la, lè n ap renmen, just bay 100 pou 100 lanmou nou. Yeah. 100 pou 100 lanmou. Paske lanmou pa sipoze gen rezèv. Pa sipoze gen rezèv. Ou nan kabann nan, ou nan kabann nan, si se zòrèy ou, si se pwen sansib ou ye nan zòrèy ou li ye, li sipoze, ou sipoze di cheri vin manyen zòrèy mwen. Si pwen sansib ou se bò kòt ou li ye pou l pike w, djigo, djigo pou w ap rele. Medam pran nòt wi. M ap di nou tou sa m renmen, pran nòt. Wi. Paske lè w renmen yon moun, menm efè ou fè sou moun sa, fò moun sa ka fè efè a nan ou menm. Ou konn sa m di w la? Fò moun sa ka, m konnen mesye nou pral fache, nou pral di oh ki kaka w ap pale la bagay. Yo, m pa jije w. M pa jije w. Si w pa renmen pou fanm nan manyen w, enben ou gon pwoblèm G. Ou gon pwoblèm. Sa k fè m di w gon pwoblèm? Se paske si ke w ansanm avèk yon moun, ou sou kabann nan ansanm avèk yon moun, pou rete gwo bout chòt ou sou ou pandan se tan moun nan gentan toutouni, e sitou pou fanm ayisyen yo renmen laji, ou konprann, pou moun nan kouche li laji, epi ou menm ou rete la avèk yon dildo w ap tchòkòp, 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 tchòkòp. Yeah, it's nice, li nice, li nice lè w ansanm avèk yon moun, w ap fuck li ansanm avèk yon bout lèg. Bon, l pi nice lè fanm nan parèt li pran w mete w kouche, pow! Epi di w ranje w, pral karese w. Bon, sa se opinyon pa m. Opinyon pa m, medam. Nou te mande opinyon m, ebyen, m fè ti videyo sa pou m just ban nou opinyon m. M just ban nou opinyon m. Chèche konnen si pa twomatize moun nan twomatize tou. Pou ki rezon ke w ap fè lanmou ansanm avè l, gwo bout chòt li sou li, gwo bout rad li sou li, pandan se tan ou menm, ou menm, w ap ba l tout sa, tout sa ke w posede. Lè m di w tout sa ke w posede a, di w layi to pou l fè sa l vle. E li menm li pa ka fè menm bagay la pou ou. Ou ka ansanm avèk yon moun, ou pa renmen penetrasyon, ou di moun nan ke, ok, m ap fè lanmou ansanm avè w, but m pa renmen penetrasyon. Bon, ban m ti moun, ban m ti moun. Enben, se te opinyon pa m sou zafè nèg ki pa renmen pou fanm wè yo toutouni oubyen yo pa renmen pou fanm manyen yo. E si w vyèj, si w poko janm nan anyen ansanm avèk, kòm m te ka di, penetrasyon, Sa p ap anyen pou moun nan ba w yon ti mou. Li p ap anyen pou li ba w yon ti mou, paske lè l ap ba w ti mou an, e pa antre l pral antre. Li just pral karese tout fèy, tout fèy la, ou konprann sa m di w la? Li pral karese tout. Mesye, better relax, tande. Better relax. Paske lè yon moun renmen nou, nou sipoze pran sa an chaj. Yeah, nou sipoze pran l an chaj. E nou sipoze satisfè tèt nou tou. Medam yo sipoze satisfè. Mwen renmen lè m ap satisfè. M p ap gen pwoblèm pou m fè è e è de tan ap satisfè yon moun. Alò, medam, m pa konnen si stud ki nan men w lan, li renmen w, oubyen l pa renmen w, oubyen l gon rezon pèsonèl nan li menm ki fè ke l pa ka rete toutouni devan w. Men pou mwen menm, pou mwen menm, pou mwen menm, m pa wè sa gen anyen de mal, m pa wè l gen anyen ra pou w ansanm avèk yon moun, pou w ap fè lanmou ansanm avèk moun nan, pou w mete w toutouni, w di cheri manyen m. Cheri karese m, montre m sa w peze. E si ou pwopoze l sa, li pa dakò, ou mèt rete kwè li gen yon fanm oubyen yon nèg k ap manyen l. Se te Katie Stars in the house. M ap di nou mèsi, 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 mèsi anpil pou love la. E m ap mande nou tout tanpri silvouplè, al subscribe sou chanèl mwen an, paske m bezwen sa. M ap travay pou sa e m bezwen nou apiye m. Moun ki kwè nan talan, moun ki wè ke mwen m se yon anti-stress mwen ye nan tout fason, de toutes les façons, de toutes les manières. M ap mande nou pou nou kapab toujou kore m, pou nou toujou kanpe ansanm avè m, paske m ap bezwen nou, paske sa ke m ap fè la, li pa fasil non mesye, li pa fasil, li pa fasil. Sitou, m sipoze al travay, e lè m vini, fò m gentan panse ak kisa pou m pale, oubyen de kisa pou m fè yon videyo pou m kapab griyen dan nou. Se pa yon bagay ki fasil. Sa vle di m ap mande nou pou nou toujou kore m. E m ap pwomèt nou tou ke m ap kontinye. M p ap kanpe. M p ap kanpe paske m gen atansyon nou. Sa vle di, m sipoze travay pou nou renmen sa m ap fè a chak jou ki pase. Se te Katie Stars avèk tout kè l, yon stud ki renmen fè ti lanmou li, ki renmen fè lanmou l san penetrasyon.